photograph in which we were in love, caught in your eyes, waiting for the sunrise. Kèlke aliman efikas ki kapab ede w pèdi pwa, paske lè ou twò lou, lè ou twò gwo, lè ou genyen twòp grès anndan w, li pa bon pou ou, li kapab pèmèt ou vin gen anpil, anpil lòt maladi ki kapab antre nan kò ou. Bonswa, bonjou tout moun, depan de lè w ap tande videyo sa, ou donk kote w ap tande videyo sa. Ou egzakteman sou chanèl pa w lan ki se La Réalité de la vie. Alò nan videyo jodi an, ou deja wè de ki sijè nou pral pale. Men avan menm nou rantre nan videyo a, n ap pran le swen pou nou remèsye tout abòne nou yo, e n ap remèsye tout nouvo abòne yo pandan semèn sa. E n ap remèsye ou menm tou petèt se pou la premyè fwa ou gen chans tonbe sou chanèl sa. Alò nou swete w byenvini sou chanèl lan. N ap mande ou pa bliye abòne ansanm ak chanèl lan, e lè w fin abòne, aktive ti klòch de notifikasyon an yon fason pou w kapab toujou prezan nan chak videyo nou lage. Alò isit la nou bay anpil fòmasyon, ou menm ki malad, ou menm k ap soufri kèlkeswa sa w genyen, ou menm ki ta vle gen yon timoun ki poko kapab ansent, ou menm ki ta vle vwayaje tou, isit la nou bay tout jan de enfòmasyon sa yo. Alò pou rezon sa, abòne ak chanèl la, aktive ti klòch la pou pa rate youn nan videyo n ap lage yo. Lè w fin tande videyo sa, pa bliye kite yon kòmantè pou nou anba videyo a, pa bliye ba nou yon like, pa bliye tou pataje videyo sa, envite yon zanmi w vin abòne ak chanèl la, se konsa w kapab ede nou. An nou rantre kounye a egzakteman nan videyo a. Sa w ap gade la, ou deja wè se yon grenn ze bouyi w ap gade la. Gen anpil moun ki renmen manje ze souvan chak maten, men anpil fwa ou pa konnen poukisa ou manje l. Men jodi a, apati de videyo sa, ou menm ki ta vle pèdi pwa, ou menm ki ta vle etire enpe grès nan ou, ebyen ou kapab chwazi manje yon grenn ze chak maten. Men se pa yon ze ki fri, se yon ze bouyi, oubyen ou kapab chwazi bwè yon grenn ze tou kri. Anndan grenn ze sa genyen anpil vitamin avèk pwoteyin, notamman la vitamin B12. Ou menm ki ta ale kay doktè tou, doktè a di w ou manke vitamin B12, ou bezwen vitamin B12, ou kapab konsome ze bouyi oubyen ze kri k ap kapab ede w. Si w ta vle gen yon lejè ki efikas, pa neglije manje ze bouyi oubyen ze kri. Dezyèm pati. Lè zepina. Anndan epina sa w ap gade la, genyen anpil vitamin ensi ke de pwoteyin. Se yon legim ki vèt li ye, fèy li genyen anpil avantaj, pa neglije manje li. Ou menm ki ta vle pèdi pwa, ou menm ki ta vle vin lejè, ou menm lè w ap mache ou santi w bouke, ou menm ki te konn chante ou wè w pa ka chante, tout sa w ap fè w santi w pa alèz, pa neglije konsome aliman sa yo. Nou p ap rete, nou pral egzakteman nan twazyèm nan. Twazyèm pati a ki se les viandes maigres. Sa n ap gade la nou wè se yon vyann kòmsi w te kapab di se yon vyann ki fri, men se pa vre. Pami lè aliman ki kapab ede w pou pèdi pwa, yo ba nou yon seri vyann ki se vyann mèg. Pa egzanp, ou kapab manje lapen, pou moun ki manje lapen, ou kapab manje poulè, ou kapab manje kodin, e ou kapab manje woti. Gen lòt vyann ki mèg toujou, ou kapab manje janbon, genyen ki mèg toujou. Men gen yon kondisyon pou manje yo, kondisyon pou manje vyann sa yo se natirèlman. Paske a chak fwa nou pran yon vyann, nou fri l, daprè règ medsin nan, vyann sa li vin pa natirèl ankò. Paske nou lè Ayisyen nou konsome anpil anpil grès ki pa bon ditou ditou pou anndan nou. Natirèlman ou dwe manje vyann sa yo, pa fri yo silvouplè. An nou antre nan katriyèm nan. Nou wè lè zariko, lè zariko. Donk, sa n ap gade la, li se yon pwa, nou kapab rele l pwa tann nan lang manman nou avèk papa nou. Gen anpil moun ki konnen, nou pa bezwen bay twòp detay pou li. Pwa sa, ou kapab bouyi l ou manje, ou pa kite l kuit anpil. Ou kapab rache l ou mete l nan sòs, epi tou, ou kapab fè salad ansanm avèk li. Anpil fwa, tout bagay ki kapab ede nou yo, se yo menm nou neglije. Donk, se yon aliman ki trè trè pisan. Nou genyen le thon. Ton sa se yon bèt lanmè li ye, se yon pwason li ye. Gen anpil moun ki konn di lè yo manje l, li fè yo malad. Sa depan, men gen anpil moun ki te kapab panse paske se yon gwo bèt li ye, li pa ta kapab bon pou desann pwa. N ap di ou sa, pa mete sa nan tèt ou paske se yon pwason li ye, li gen anpil aliman, li gen anpil pwoteyin ladan li. Pa bliye, Vitamin B12 nou pa jwenn li ni nan legim ni nan fwi. Nou jwenn li sèlman nan pwason. Pa neglije manje pwason. Ton sa w ap gade la, si w manje yon ti mòso, ou pa bezwen manje yon gwo moso, manje li griye, boukannen, oubyen ou kapab kuit li tou, pa kuit li nan grès. Paske ou menm ki vle pèdi pwa, konnen anyen ki genyen anpil grès pa bon pou ou. An nou ale egzakteman nan sizyèm aliman. Sizyèm aliman se le pamplemousse, le pamplemousse. Sa kapab rive gen anpil moun ki wè l la, yo panse se yon oranj, men ki se pa laverite. Le pamplemousse lan, pamplemousse lan, se yon fwi ki sanble avèk oranj, men ki pa oranj. W ap wè lè w ap manje l, li gen yon gou ki diferan ansanm avèk oranj, li prèske kòm genyen yon ti gou amè. Li bon anpil pou ou menm ki vle pèdi pwa. Donk li konseye anpil nan anpil, anpil, anpil rejim. Ou kapab bwè, pa neglije bwè li ou menm ki ta vle pèdi pwa, l ap ede ou anpil. Ann ale kounya nan setyèm lan. Sa w ap gade la ki se lè soup mezon. Sa ki soup mezon an mezanmi, anpil fwa nou neglije yo. Nou konn wè lè premye janvye ann Ayiti, gen anpil moun ki konn chwazi fè soup pou yo bwè. Donk yo pran soup lan kòmsi kòm yon koutim, kòmsi chak premyè janvye pou yo fè soup la pou yo bwè. Bon, nan moman aktyèl sa kapab rive gen de fwa wè moun yo pa menm fè soup la ankò. Epitou ki se yon aliman ki trèman, vrèman bon pou nou, nou pa ta dwe neglije. A kisa soup lan fèt? Donk ou wè gen joumou la, genyen piman, genyen pèsi, genyen pen, anpil lòt bagay nou konn mete lan soup. Sèl bagay, evite pil grès yo sèlman ki pap bon pou nou, men sa se soup lakay ou menm ki vle pèdi pwa, ou kapab chwazi konsome soup sa. Ou gentan wè ke soup sa se yon soup ki trè natirèl. Pa bliye, tout bagay ou bezwen reyalize nan lavi w, ou oblije fè yon sakrifis. Tout sa w bezwen fè nèt an jeneral, pou reyalize l ou bezwen fè yon sakrifis. Si w bezwen pèdi pwa, si w vle gen yon bòn sante, ou oblije fè sakrifis tou. Ou kapab di pòpkòn, poukisa m oblije manje yon bagay ki trè lejè, ki p ap fè anyen pou mwen? Donk, ou kapab manje li. Pòpkòn nan li gen sèl ladan l. Si w vle pèdi pwa, manje pòpkòn. Nou pa bezwen fè anpil detay de sa, ou gentan wè kisa se pòpkòn. Ok, sa w ap gade la, yo rele lè yaourt antyè. Bon, mwen menm lè m te Ayiti, m pa t konnen li. Men nan peyi kote m ap viv la, yo rele li postre. Kisa n te kapab di li? Se yon desè. Genyen an Ayiti, men m pa t konn itilize l Ayiti. M pa ka bay manti, lè m t Ayiti, m pa t konnen l. Ak kisa ou kapab prepare li? Ou kapab prepare li ansanm avèk lèt. Donk, genyen bagay pou sa. Gen bagay pou sa menm. Donk, si w vle prepare l, w ap jwenn aliman pou sa. Ou kapab fè l ak farin, ou kapab fè li avèk lèt. Men ou menm ki konnen li, ou deja konnen avèk kisa ou kapab prepare li. Gen farin yo vann eksprè pou li. Selon de sabò l ou bezwen, epi ou kapab prepare l a lèt. Yo konn prepare l a diri tou, diri a lèt, kèlkonk. Men ou menm ki bezwen pèdi pwa, ou pa kab konsome gwo bagay ki twò lou. Pou nou fini, nou genyen le vinaigre cidre. Ou menm ki konnen vinèg sa, se yon vinèg yo prepare espesyalman avèk pòm. Sa kapab rive yo prepare l avèk lòt bagay ankò, men se yon vinèg yo prepare avèk pòm, se yon vinèg blan li ye. Mezanmi, ou menm ki vle pèdi pwa, itilize vinèg sa, paske gen anpil, anpil lòt vinèg ki pa bon pou ou menm ki ta vle pèdi pwa, ou kapab itilize vinèg sa, ou kapab itilize l lè w ap manje. Ou mete l nan manje a, ou mete l nan salad ou, kèlkonk jan ou kapab itilize yon vinèg, ou kapab sèvi avè l. L ap ede w anpil, anpil, anpil pou w pèdi pwa. Alò, mes amours, chaque bonne chose a une fin. Donk, se la nou fini ansanm avèk videyo a, nou pral mete yon fen. Donk, sof ke n ap mande ou, pa bliye ede nou pataje chanèl lan. Pa bliye abòne ak chanèl lan. Pa bliye ede nou paske nou bezwen avanse. Pa gen okenn moun nan mond lan ki kapab avanse oubyen reyisi avèk fòs pa l sèlman. Kèlkeswa sa w ap fè, ou bezwen moun ki pou sipòte w. Mwen bezwen moun ki pou sipòte m, ou bezwen moun ki pou sipòte w. Donk, si w pa sipòte m, mwen p ap ka rive. Si m pa sipòte w, ou p ap ka rive. Donk, pou sa m mande w, pataje videyo sa, mande kèk fanmi w abòne ak chanèl la, ede nou, paske nou apèn kòmanse e nou bezwen sipò pou nou kapab rive. Nou gen yon objektif, nou gen yon kote nou sòti, nou gen yon kote nou dwe rive. Ede nou silvouplè, sipòte chanèl la. Nou les Haïtiens, an nou kore lòt. Wa imajine w, si m fon chanèl nan lòt lang, l ap mache pi rapid ke si m fè nan lang kreyòl. Men an nou sipòte lòt. Alò videyo sa jodi a, m bezwen wè konbyen moun ki aktif nan videyo a. Ou menm ki te gade videyo sa jiska lafen, ekri anba videyo a, mwen la, di m la, m ap wè w te gade l jiska lafen, e n ap kontre ankò nan yon lòt videyo, tchaw tchaw.